Manzè panse mwen menm m pap kite l. M pap fout kite l. Wi alo, ey, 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 bebe! Pa fout di m bebe, lanmèd. Tande, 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 ey, ou panse m pa t ap kite w? Ou panse m pa t ap kite w? An, kite m di w, an, jan w twonpe m la m pa t ap kite w. M vin fè sou vant, bon wè menm di fanm, genlè w fè madivin tou. Hein? M jwenn nèg la sou vant ou wi. M p ap fout tounen nan. Lanmèd! M p ap fout tounen nan kay lan. M p ap fout tounen. Bondye fè m te gentan fin manje rès manje m nan. M p ap fout tounen nan kay lan ankò. Pa bon! Pa bon! Pa bon! Ou se yon pa bon! Ou se yon pa bon ou ye wi! Ou se yon pa bon! Lanmèd manzè lanmèd! Pa fout di m bebe! M p ap fout tounen nan kay. Tounen mwen menm tounen. M vin yon nèg sou vant ou m pral tounen. Mwen menm sa. M pap fout tounen. M pap fout tounen. Bon mwen fout manje rès manje nan m pap fout tounen. Yo, Bèl Alfons. Sak gen la? Sak gen menm frè? M ap rele w ankò. Manman agrena. Sak pase menm? Yo, m pase menm. Depi talè a m ap pale anba a menn, m wap pale anpil. Kisak pase? Sa w gen menm? Sa w gen menm? Sa w gen eksplike m. Bouzen an pa twonpe m? Sa w di m la mennaj ou a? Bouzen an pa twonpe m pou ou? Li twonpe w? Fò w pa fè manti non menn. Èske w si se yon bagay serye menn? Danje, lè w wè nèg yo lage yo nan masisi, yo gen rezon wi. Si w gon fanm pou l ap redi twonpe w konsa, ou menm ou mèt gentan pran bonè pou lage pou twonpe w, ou mèt gentan lage kò w nan masisi anvan l fin pran bonè wi menn. Hey! Tèt chaje, sa w di m la menm? Manzè twonpe m. E kòman w fè konnen l twonpe w? Kòman w fè konnen? M vin yon nèg sou vant li. Sou vant li. Sou vant li. Baz manzè twonpe m. E kounye a, kisa w deside fè la menm? Ok. Yo, m gen yon top sou mwen. Ok. M ap rele manzè sou telefòn pa m nan, m ap koze. Depi manzè pa avè m, m ap wè se yon bouzen li ye tout bon vre, bouzen legal. Manzè mèt fè lisans bouzen. Poko, poko, poko. Sou telefòn ou an. Wi. E pa sou telefòn ou an sou t ap pale ansanm avèk li? Wi men. Èske l pa gen nimewo w? Li mèt koze m pral koze l. Ou pral koze l sou telefòn ou èske l p ap wè se ou? Non men, e koze m ap di l m renmen depi manzè renmen avè m nan. Te m rele, depi l di m wi nou renmen. Sa se telefòn ou an. Li konn nimewo w. E se sou li ou sot pale ansanm avèk li. A monchè, m wè se yon moun fou ye. Genlè se fòs Jojo te wè sou kabann nan menm. Si w ka di m e sou telefòn ou pral koze a, m p ap pale avè w ankò. M wè se yon moun fou ye. Bye. M nan yon mond envizib. M pa konprann.